Ayisyen sou moun anpil, men, mwen menm sèl sa m ka di, de sa m gade jodi a la, nou sal anpil nan movie a. Nou sal anpil, mesye. Si n ap fè yon bagay serye, fè yon bagay serye. Si n ap ranse, ranse. E mwen k ap pale la, Rockstar peyi a k ap pale. Fim vakans lan, zewo l pa bon. M fini. Li pa bon, zewo. Ranse n ap ranse, l pa bon. Si n ap fè yon bon bagay, fè yon bon bagay. Men sa n fè a la, l pa bon, l sal anpil. Mete rad sou nou, si n ap fè bagay pou moun gade, mete rad sou nou. Mete rad sou nou pou n rilaks nou fè bagay. M pa tande, mwen m tande. A wè, pa vin pale fanmi vòlè la, sa pa gade m. Yo vòlè, sa pa gade m. Yo pa vòlè, sa pa gade m. Men e pa nan bouch mwen l ap soti la. M pa byen konn si yo te, si e te fanmi vòlè, sa pa gade m. Si e fanmi vòlè, sa pa gade m. Yo pa fanmi vòlè, sa pa gade m. Mwen sèl sa m konnen, s on fim ki sòti, m ka bay opinyon m, m bay opinyon pa m, e gen yon pakèt bagay pou nèg yo jere ladan l, e nèg yo twò sal. Bonjou e bonswa entènèt, n ap tou di w byenvini sou Anti-Stress Promo ki se chanèl pa nou an, kote n ap toujou abòne avè l. E maten an nou pote videyo sa pou ou, kote Jimmy Danger ki se rockstar peyi an, kote l te di, li te di e fim vakans lan pa bon, fim vakans lan pa bon, se yon fim pou nèg yo repanse, pou nèg yo repanse, si y ap fè yon bon bagay, fò fè yon bon bagay. N ap envite w swiv plis detay ansanm avèk rockstar peyi a ki se Jimmy Danger. Donk mete granmoun sou nou e si rockstar peyi a, rockstar peyi a pale, li pa bon, li pa bon, e korije kaye nou. Rockstar peyi a, vakans lan pa bon. Fè nimewo 2 a la, korije kaye nou. Ay trè enpòtan, mete rad sou nou, nou twò sal. E mwen k ap pale isi a la. Se mwen k ap pale isi a la, ay trè enpòtan. Ay flannè peyi a k ap pale la mesye. Si n ap fè bagay pou tout moun gade, nou gen kòb nan men nou, si n ap fè l, si n klè. Si n ap fè l bèl, fè l bèl. Li la, kòmsi bagay la fini twò lèd, li fini twò mal, kolonèl kanpe yon bò, Olivier nan bon machin, epi li tou fini. Mesye, si n ap fè yon bagay, fè yon bagay. M pran tout tan m gade l, mwen menm sa se opinyon pa m mwen menm. E Rockstar peyi a pale, epi m fin pale. Rockstar peyi a, mwen k mèt peyi a la. Rockstar peyi a pale, mesye korije kaye nou. Korije kaye nou, gen bagay m pap janm di nou, sa pa enterese m. M pa byen konnen, si n ap fè nimewo 2 a vin avè l, byen fre bèl, bon bagay clean, m kanpe dèyè do nou. Men sèl sa m ka di nou menm, gen bagay m pap di nou, sa pa gade m. Nou pa gen kòb pase m, nou pa gen byen pase m. Antouka, dosye vakans lan, se yon dosye m ap antre sou li demen nan Dimanch Zen. Li trè enpòtan, gen dosye pou Dimanch Zen m ap antre sou li. Moun, ba nèg yo vag menn, ba nèg yo chans. Ba nèg yo chans. Nou anmède nèg yo twòp. Nou joure nèg yo twòp. Yo gen kòb, yo gen kòb nèt. An tande byen konsa menm wi. Mwen vin rayi nèg la, vin joure nèg yo la. Poukisa la? Bon, bon, konn sa m di w? Bon, mwen menm ki pa pitit prezidan yo rayi m. Vye Jimmy Danger yo rayi. Mwen ki pa pitit prezidan monchè. E pa Olivier Sandro Yanick yo pa ta rayi monchè. Bon, mwen menm pa pitit prezidan la nèg rayi m. Nèg vle tiye m wi papa. M pa byen konn si y ap blanchi, si yo pap blanchi, sa pa gade m. Men sèl sa m ka di, nèg yo twò sal! Fò nèg yo jere kò yo, nèg yo sal anpil, ti bout ba sal nan pye nèg yo, pakèt zèl mayo. M pa konn, mesye, mesye rele sou kò nou, e pa bliye nou chaje zye sou nou la. Mwen menm la m pa ka sòti nenpòt ki jan non. Jan nou sot tande l la, sa se deklarasyon rockstar peyi an, di Jimmy Danger te fè aprè fim vakans lan ke yo te fin pirate l epi yo te mete l sou entènèt la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap swete w al pase fè sa kounya. Si w ap ede n pataje l, ede nou pataje chanèl la e sou tout rezo yo kote n ap toujou pote tout zen Jimmy Danger yo pou nou. Epi se te Rockstar peyi a k t ap pale la aprè de se deklarasyon l te fè e aprè fim vakans lan. N ap wè on lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Ayisyen sou moun anpil men mwen menm sèl sa m ka di de sa m gade jodi a la nou sal anpil nan movie a nou sal anpil mesye si n ap fè bagay serye fè bagay serye si n ap ranse ranse e mwen k ap pale la rockstar peyi a k ap pale fim vakans lan zewo l pa bon epi m fini wi li pa bon zewo. Ranse n ap ranse l pa bon. Si n ap fè yon bon bagay, fè yon bon bagay. Men m dèyè nou. Men sa n fè a la, l pa bon, l sal anpil. Mete rad sou nou. Si n ap fè bagay pou moun gade, mete rad sou nou. Mete rad sou nou pou nou rilaks nou fon bagay. M pap tande, mwen m tande. A wè, pa vin pale fanmi vòlè la, sa pa gade m. Yo vòlè, sa pa gade m. Yo pa vòlè, sa pa gade m. Men e pa nan bouch mwen l ap soti la. M pa menm konn si yo te, si e te fanmi vòlè, sa pa gade m. Si e fanmi vòlè, sa pa gade m. Yo pa fanmi vòlè, sa pa gade m. Mwen sèl sa m konnen, s on fim ki sòti, m ka bay opinyon m, m bay opinyon pa m, e gen yon pakèt bagay pou nèg yo jere ladan l, e nèg yo twò sal. Mwen pa pitit prezidan monchè, e pa Olivier Sandro Yanick pou pa ta rayi monchè. Bon mwen menm pa pitit prezidan la nèg rayi m, nèg vle tiye m wi papa.